Michel Martelly, président de la République, kisa w pral fè avèk Centre National des Équipements, CNE? Bon, la ankò, fò n reevalye Centre National des Équipements, paske nou vin gen enpresyon ke se yon sant ki te fòme jisteman pou lanse yon kandida a la prezidans. Èske li pèse wout vre? Wi, li pèse wout. Èske li fè un bon travail? La, dans une certaine mesure, ou pa ka di non. Kòm yon antite, paske wi, nou wè ke li pèse des routes, nou pa vin la pou n voye anlè. Men èske avèk lajan ki te nan men l lan, li fè tou sa l te ka fè? La, c'est une autre question ke fò verifye. Èske le fait ke yo kite sant sa a vivan, yo detwi travo piblik lan, èske se te yon bagay ki te nan avantaj peyi Dayiti? Là encore, on va devoir avoir des, fò gen ekspè ki pou reevalye. Donk, m p ap kouri di m ap fèmen, m ap ouvè, men au premier abord, ou gen enpresyon ke sa a te fèt jis pou voye yon kandida monte. Donk, lè n antre pou n ap panse a Ayiti, nou pa pral kouri di ni wi, ni non, nou pral gen des experts ki pral vini, ki pral reevalye l. Di nou egzakteman, Michel Martelly, 3 priyorite ke w estime ki ekstrèmman enpòtan ke w ap konsidere, ke w ka konsidere kòm premye akt ke Michel Martelly pral poze aprè 7 fevriye. Bon, fò m di w ke lè w mande m 3 priyorite, nou tèlman gen priyorite, tout bagay yon priyorite ann Ayiti, m ap chwazi kèlkezin pou m ba ou, men m ap di w ke gen yon ijans, gen yon ijans. Ijans lan, se moun k ap fri anba tant yo. Ijans sa a fòk li jere. De moun k ap fri anba tant lan, fò w retire yo anba tant lan. E ankò yon fwa, anpil moun panse ke se yon bagay ki pa fasil, m ap di nou ke li pi fasil ke n panse. Vwala ke talè a m t ap ban nou egzanp ke atravè fondasyon pa m nan sèlman, m te jwenn 30 mil kay disponib ke m te ka mete ann Ayiti, akoz de la mauvaise foi oubyen ankò de neglijans Leta, nou pa t jwenn teren pou n te ka mete, pou n te ka mete kay sa yo a la dispozisyon de moun yo. So, ijans sa a, ki rete yon ijans jodi a, fòk nou adrese l dè ke n monte o pouvwa. Sa se yon ijans. Priyorite kounye a, on peut parler de l'éducation, de la création d'emplois, nou gen dwa di lasante, men m ap pi vit di sekirite avan pou w ka jisteman fasilite kreyasyon danplwa a, ok. Fò n pale de notre tourisme, notre industrie touristique, paske se yon bagay ke n gen deja. Kisa nèg yo genyen nan lòt peyi de la Caraïbe ke y ap vann? Se leur soleil et la mer. Nèg yo gen solèy la, lamè a, epi peyi sa yo ap viv, y ap fè lajan. Nou menm nou se pi gran nan tout peyi sa yo la a. Nou gen lanmè, nou gen solèy, nou pa rive fè anyen. Donk, il va falloir qu'on mette de l'ordre dans la maison. Tout bagay se yon priyorite an Ayiti. Men byen Èske w pa panse a fè yon odit kwaze de sa w pral jwenn kòm administrasyon Leta a la a pou konnen ki wout lajan Leta a te fè, kiyès ki pran, kiyès ki pa pran, e kite jiska moman la ke lajistis swiv kou l? Bon, sètènman sa se yon bagay ke lajistis ap oblije pran an men li menm. Se pa sa vizyon pa nou, vin di ke nou pral mare nèg, nou pral fè nèg. Vizyon pa nou an, se jisteman kreye un nouveau départ. Pou n montre ke n ap eradike koripsyon, nèg ki te fè erè par le passé, nou ka kite sa. Men quand on parle d'Haïti, kounye an, si yon nèg te detounen 200 milyon, 300 milyon, 190 milyon, oubyen menm 5 milyon, 20 milyon, sa, si se vòlè w t ap vòlè e ke jistis la, sistèm jidisyè lan al dèyè w, yo wè ke w fè yon bagay ki pa sa, m p ap ka entèfere. Wòl mwen se pa vin anpeche lajistis fè travay li. Wòl mwen se garanti la bonne marche des institutions de l'État, ok, e vann vizyon mwen ki se yon nouvèl Ayiti, kote ke m pral preche linite, m pa pral preche kouri mare nèg, m p ap preche sa pou yon sèl rezon, tout Ayisyen, tout Ayisyen gen yon zanno kay òfèv. Se pa sa m pral preche. Men wi, m ap di sa fini, dezòd la fini, il faut mettre de l'ordre dans la maison. Et là, quand on parle de moun ki al kokobe Ayiti, moun ki al andikape Ayiti, an san paran, kòmsi lè yo met men sou nenpòt ki gwo lajan ke Leta te ka pran pou l devlope yon zòn, sa lajistis aura à faire son travail. An palan de met lòd, ou konnen ke depi Sena te pran lwa ki pèmèt prezidan de la Repiblik la fè dè depans san pase pa Kou Siperyè dè Kont e Komisyon pasman mache piblik, se yon pwoblèm. Èske w ap kontinye sou menm pant la oubyen èske w ap pran metòd la jan lalwa mande l la? Bon, fò m di w ke avantaj ke m deja prezante, se ke kontrèman a anpil moun ki vin sou pouvwa a pou anrichi yo oubyen pou yo jis gen yon pouvwa, e mwen menm se le kontrè. Donk, toutotan, toutotan ke mwen ta jwenn dè mwayen mwen menm pou m fè dè pwojè ki pou libere pèp sa a de soufrans ke l genyen an, m t ap byen kontan, paske m pa t ap pèdi tan ditou. Dayè, rèv mwen, kòm prezidan, se pa al chita nan yon biwo pou m ap rankontre avèk gran nèg yo, oubyen entènasyonal, oubyen yon sektè patikilye, oubyen malere tout tan. Rèv mwen, se pou m sikile atravè peyi a, idantifye dè pwoblèm ijan ke nou ka rezoud dans l'immédiat avec les moyens justement de la présidence. Paske gon mank de bonne volonté. Lè w rive nan la Grandans, ou panse ke se mizè, bagay. Moun yo gen manje. Yo gen ti mwayen. Moun yo di w se inivèsite yo bezwen. Men konbyen tan sa ap pran? Apre konbyen tan y ap gen dwa a linivèsite, Bondye? Se yon inivèsite yo bezwen. Poukisa w pa ouvri tout pò yo? Poukisa w pa ouvri pò yo? Poukisa se yon seri de moun k ap kontwole yon seri de pò, epi si w ouvè yon pò nan yon zòn, ou wè kantite anplwa ou kreye? Ou wè ki richès ou kreye, ou wè ki posibilite k vin genyen lè w pran, lè w ouvri pò nan nò, ou wè jan w ka kreye biznis, touris k ap pase ki pral sou zòn Sendomeng, w ap deal avèk Lamerik di Nò, lè w ouvè pò nan lesid, ou bay dirèkteman sou Lamerik di Sid. Donk chak zòn ap fè biznis li, depandaman de sa yo bezwen, depandaman de sa zòn nan ofri, kreyasyon danplwa. Nou p ap vini pou n di. Gen anpil bagay m ta renmen chanje, pa egzanp, o nivo menm de la konstitisyon, m panse ke un mandat de 5 ans, pou yon nèg ki vle chanje Ayiti, ki gen bòn volonte, an 5 ans, li ka chanje direksyon an vre, li ka devye de katastwòf kote n prale a, men du menm kou, li ka pa gentan fè anpil bagay, li ka pa gentan fè tou sa l vle. M pa dakò ke, m pa renmen le fèt ke m chwazi yon premye minis, epi m pa ka, si l pa pèfòman, m pa ka retire l. Fon ti kanpe sou manda prezidan an. Kòman ou wè pou l ta dire? 7 an, 8 an, 10 an? Bon, yon minimòm de 8 an pou gentan fè de bagay, pou yo ka wè yon rezilta. Se sèten ke avèk volonte, avèk anpresman, avèk le fèt ke ou idantifye lè pwoblèm byen avan ke ou menm monte o pouvwa oubyen ke ou te enterese, e m kwè gen anpil bagay ou ka fè. An atandan Rotchild, an atandan Rotchild poze w kesyon an, ou di minimòm 8 an. Men w ta pale sou premye minis lan tou. Ou menm, ou gen pwoblèm tou avèk yon premye minis ke w chwazi, ke w pa ka revoke l? Mwen gen pwoblèm an se sans ke se pa tout tan ke se mwen ki pral chwazi yon premye minis. Ok, e dèfwa misye isi de pati majoritè o pouvwa lan, e si misye pa pèfòman. Paske, an fen de kont, se premye minis lan ki gouvène, e m gen entansyon kite l gouvène. Se sa k pa janm fèt lontan, m gen entansyon kite l gouvène. Men la ankò, m ka vote dans la mesure ke misye ap pèfòme. Dans la mesure ke l ap pèfòme, paske mwen gen yon vizyon tou. Mwen vle yon bagay pou Ayiti. Mwen vle wè moun yo gen yon ale mye lakay yo. Si m pa ka jwenn rezilta de gouvènman m nan, m oblije, akoz de konstitisyon an, kage sou do. Tann pèdi a misye, echwe avèk misye. M pa panse ke se yon bòn desizyon. Menm jan nèg yo jodi a gen de pati ki ka peye pou de desizyon yo te pran a la va vite par le passé. M pa dakò pou yon pati pa nan eleksyon ane sa a. M pa dakò non. Men choz biza, se prèske menm pati sa a ki te di makout pa ladann. Lè yo t ap fè konstitisyon 87 la. Men m pa t janm dakò. E dè le depa nou pa t dwe dakò. Pa dwe gen eksklizyon. Gen anpil bagay ki ka oblije revize nan konstitisyon.